E yo menm? Wi, se yo menm. M santi m kontan kounye a pandan m wè yo a, paske m wè yo chanje. Lè m t ap gade yo a, e pa konsa m te wè yo. M santi m vrèman kontan paske m wè medam yo vin bèl, yo chanje, yo gen souri sou vizaj yo. M vrèman renmen travay la anpil, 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 anpil. Sa vle di ke nou wè kijan ke, kijan sa ye, e sa vle di ou wè kijan travay la fèt, ou t ap gade yo, yo t ap esplike pwoblèm yo, men nou menm kote yo a te yon ti jan, bon, ou konn gen kote k danje. Mezanmi nou pa ka fè sa non. E alò, nou menm nou fè travay la, nou fè tout sa nou kapab, ou konprann, nou fè tout sa nou kapab pou nou kapab ede moun k ap soufri. Ou konprann? Alò nou di w gon pakèt moun jan nou di w la yo trèt, on moman w ap fè yon bagay, y ap pale w lèd avan yon moman ankò. Lè yon bagay bèl yo di w yo e se menm bouch sa ki modi w la pou l beni w. E yon bouch sa sèlman fè yon sèl bagay, li ka beni. Ou pa ka bay yon sous pa bay de dlo, bay yon sèl dlo. Sa vle di, men, chak moun ki la pataje live la pou nou. Desann. Alò, se kijan w santi w tankou kounye a w anfas sa, ou se yon ti jèn e ou wè kijan yo t ap soufri, e M santi m kontan anpil, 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 anpil. Rezon k fè m kontan anpil se jan yo t ap esplike sitiyasyon an. E m t ap gade l tou, m te wè sa te vrèman, vrèman, vrèman grav anpil. M pa ka bati m non, si n ap kriye nan, ap plenyen nan pye m, men m oblije di yo reziye yo. Gen de pafwa se vwazinaj ki fè manje, lonje ba yo. Mwen menm tou m konn fè lèv ladan, m bwè ti dlo m dòmi. Nou te manje jodi a? Non. Nou pa manje anyen jodi a? Non. Nou fè jounen. Kòman w ye? Retire sa, m sou nan bouch ou retire. Se m di konsa ou malad. E ou pa t gentan konn papa w non? Non, m pa te gentan konn papa m. Papa m gen mwen depi m gen Depi m gen 16 ans, li gen mouri, li kite m mwen sou kabann. Li kite w sou kabann. Men bagay yo difisil pou ou la tou. Anpil. Kijan w ap soufri avèk èni an? Sa, kisa ki bagay avèk èni an? Èske se konsa nou bagay sou ou? Bon, e pandan papa m gen 16 ans mouri, mwen m te, m gen, depi 16 ans mouri an, 16 ans l ap pase mizè, e fanmi, E se tankou se mal manje. N ap mal manje, e sa k fè vin rive m sa. E chak fwa. Gaz, èni e gaz wi k bay li, pa vre? E gaz. Èni e gaz ki bay li wi. Vle di chak fwa sa rive, li kenbe m. An nou di mwa pase a la, li kenbe m. Pataje, pataje, lage l nan gwoup silvouplè. 2 mwa la ki m nan lopital e nan di. E sa pa tèlman fasil pou nou. Men kouman w santi w pou wè manman w ap pase mizè konsa? Bon. Lè m kontan jodi a la ke nou voye wè manman m, e m santi kontan mwen menm tou ke jès la nou fè a. Men èske sa domine tankou sa ba w pwoblèm dèske manman w ap pase mizè konsa? Bon, sa te vrèman domine m wi. E kounye a m santi m an jwa, m pa tristès ankò. Kounye a m santi m vin gon jwa nan kè m ke nou voye. Nou vin la, ya pase plizyè moun di nou, plizyè moun di nou sitiyasyon ke manman w ap soufri. E tankou, kouman w santi w tankou, e pou w wè w pa ka mete yon bagay, ou pa gen yon sandal pou w met nan pye w, w ap soufri tankou ou pa gen rad, ou pa ka manje. Bon, m santi m vrèman mal anpil paske dèfwa pou nou manje, se lakay vwazinaj. E a menm paske vwazinaj nou rekonèt yo menm, yo jis rete yo ban nou li. E dèfwa tou nou konn pase jounen an konsa. Menm sandal pou nou mete nan pye nou, se yo k ap ban nou rès. Tankou sandal nan pye nou an e rès yo ye? Rès yo ye. Tankou kijan lè w di rès tankou yon kote yo jete yo? Wi, moun nan fin mete li pa bezwen. Aprè sa, li wè nou pa gen, li ban nou. Tankou w ap mal viv. Mal viv nèt. Ay menm, m pa gen kote m mete timoun yo kouche, m pa gen kabann. Tout sa m te gen vann nèt. Paske m pa gen. Ann al gade kote w ap viv la. Ann al gade kote w ap viv la. Ann mèt atè. Talè. E la nou rete a? Wi. Oh. Kijan? A pa blòk. Blòk yo pa moute? Non. Non? Kijan? Konsa yo nik rete? Wi. Lè lapli yo paske yo bimen. Anben, woy, gade. Gade. Fòk nou bay sa. Oh. Gade, Junior vin gade. Anben, wi, se zafè lavi ap nou ye non, mwen m panse. Lè w di jou pa m panse. Gade pou wè. Man, gade sa pou wè, gade. Fè atansyon, wi. Wè. Gade. Oh! Men pa gen siman menm. Gade. Ki rezon lapli ap mouye l konsa? Nou pa gen anyen kloure non. Ou pa wè? Li pa kloure. Timoun fèk ranje kò w. Men li pa kloure. Timoun kote w pral la? Oh. Wi, sa pa. Sa wi, sa ap kenbe bèt menm, woy. Men sa, men ou di ou fè jou pa, men sa pa, ou pa fè non, ou moute blòk yo sou blòk. Ou ranje blòk yo. Tande, blòk yo, ou di blòk yo, prete yo prete w blòk yo. Prete yo prete m blòk yo, paske blòk yo pa pou mwen. M ka gade anndan? Ou ka gade. Prete m yon flach Junior. Leve sa m wè, leve sa m wè. Leve bay sa m wè. Leve tou leve l, gade, gade, gade. Ou mèt leve l, ou mèt leve l. Gade. Gade ou menm. Atansyon, atansyon. Gade. Gade yon rat, yon rat. Yon rat ki tonbe, wi. Wi, tou yo gen bèt. Tou yo gen bèt. An ni pye. Wi. Gade. Ou mèt fon ti leve sa, kite pou moun yo wè. Apa e blòk la, gade. Ou mèt leve l wi. Gade ou menm, gade. Rete. Menm moun anba lad la di rete wi. Menm moun anba lad la di rete. Gade. Gade ou menm. Mwen anpil ki grav men sa. Men ou pa, men ou pa, men se blòk yo, prete ou prete blòk yo? Blòk yo pa pou ou? Tèt chaje. Sa e lè w dòmi? Sa m dòmi, m pa gen do, m pa gen se. Ou just met dra sou sa yo? Gade. Menm moun nan live yo. Menm konnen yon jou fò Bondye te delivre m. Men, podyab sa e ti kabann ti gason an, avanse sa. Leve sa pou mwen. Se kabann ti gason an? Mwen pa gen kabann non. Mwen pa gen ti moun dòmi. Gade. Eta m ap dòmi. Junior men, gade Junior men. M pa moun. Junior gade sa pou wè men. Atansyon, atansyon madam, gade. Fò kenbe l la mwen. Gade gwo son rat ki. Mon lòt rat, mon lòt rat. Mon rat, mon rat, gade. Gade, gade, gade. Gade, ba sa yo gen tout gen bèt ladan yo, atansyon, gade. Blòk yo pa ka pa gen, monchè. Pi mal konnen lapli a, li imid, li fè frèt. Ou konpran sa m nan nan man, menm lè yo ta fè yon bagay pou mwen, men m konnen. Mwen m pa ka remèt yo sa, men Bondye li, li ka pran benediksyon an la pote ba yo. Ya fè plis ke sa. Tande, gon moun ki di sanl tresayi, gade. Ou wè sa, Junior, atansyon pa kole la. Ou wè sa yo, y ap tonbe wi. Atansyon avèk sa yo, tande. Atansyon avèk sa yo. Bondye a beni yo. A tout sa y ap fè, pou yo pa dekouraje nan travay. Mesye, a pa ba yo de jou pou ba yo de. Atansyon, lòt, atansyon, atansyon, rat, atansyon. Atansyon, atansyon, madam, mon rat. Atansyon, atansyon, mon lòt rat ankò. Rat prèske chaje, m prèske chaje. Gade koze, mesye. Atansyon, men, aprè rat, gen lòt bèt la? Wi, sa gen krab. Gen a krab? Mini pye. Mini pye, se an ni pye? Ravèt. Ravèt. Mini pye. Gon koulèv ki te soti deyò nan blòk yo, sa fè m prèske pa dòmi, men se bèt sa m pase avè l. Avanse sa mwen, avanse sa mwen. Atansyon mesye, gade gwosè rat ki nan bagay yo. Gade ou menm. Men sa, gade, e sa li menm, atansyon, e sa. Nou wè menm bagay ak ti kabann nan, y ap te bagay, men se pa kabann nan. Yo 4 an gen m ap soufri. 16 a 4 an, sa fè sa bon. M pa bwè, m pa manje, m pa w de la strès prèske tiye m. M ap soufri. M konnen yon jou kanmenm. Fò Bondye te louvri.